Bonjou, bonjou mes chéris. Nou gen lontan nou pa kwaze mes amours. Jodi a mwen tounen back sou chanèl la pou yon nouvo videyo. Mwen di chak grenn abòne m yo mèsi pou sipò nou ak kolaborasyon nou. E osi ou menm tou ki poko abòne ak chanèl la, pa ezite fè sa, se sèl fason ou kapab ede chanèl la avanse. Paske bi chanèl la se ede timoun ki nan lari, pèmèt pou timoun yo ka al lekòl, menm ke nou pa ka fè l a 100%, men n ap ka fè yon ti bagay kanmenm. Men sa m vin di w zanmi m, konbyen fwa ou chonje di Bondye mèsi pou lavi l ba ou? Ou menm ki gen de men de pye, poukisa chak jou ou leve, se nan aktivite w sèlman ou rete? Ou pa pran yon minit ou de minit pou di Senyè a mèsi pou lavi sa, pou souf de vi sa ke l prezève w. Genyen ki depase w deja, genyen ki se pa pi bon yo pi, se pa pi bon pi bon pase yo ki koz yo pa la ankò. Men se yon gras ke Bondye fè w. Si w ap viv toujou se yon gras, si w ka egziste toujou se yon gras. Pou w pran tan pou w pale ak tout zanmi w, ou pran tan pou w li tout odyo, tout mesaj ki sou telefòn ou. Men poukisa ou pa pran tan pou w fè yon ti kominikasyon ak Bondye? Pou w di Bondye mèsi, mèsi pou souf de vi sa ou ban mwen, mèsi pou lavi ou ban mwen. Valè bagay ki pase, men maladi kowona fè ravaj nan mond lan. Ou pwoteje m, ou pa kite okenn malè rive m. Mwen di w mèsi pou sa, Senyè. Pa gen anyen Bondye pa ka fè e pa janm gen anyen ki enposib pou Senyè a. Toujou di l mèsi, zanmi m. Toujou sonje di Senyè a mèsi. Menm ou menm ou ba yon moun yon bagay, w ap tann pou moun nan di w mèsi. Si moun nan pa di w mèsi, m pa kwè w ap gen ankourajman pou w ba li ankò. Paske nou tout Ayisyen, nou renmen lè moun di nou mèsi. Nou renmen lè nou fè yon bagay pou moun, moun nan rekonesan. Alevwa pou Bondye. Bondye renmen sa Bondye bezwen nan men w, se remèsye l, se rekonesan de eta w, se toujou mande l padon pou fot ou yo, pou tout sa ou fè devan l ki pa bon. Se jodi a, se konsèy sa mwen te pote pou nou, mes amours. Pa janm bliye sa. Chak nou leve, chak nou gen chans nou sòti nan lari a, nou gen chans pou nou rantre ankò. Se yon gras. Gen ki menm jan avè nou ki te kouche menm jan avèk nou, ki pa leve. Gen se nan siwa mòg y al mete yo. Gen se nan sal operasyon yo ye. Gen sou kabann lopital yo ye y ap soufri. Men se moun tankou w, nou tout peche, men nou prive de laglwa Bondye. Nou tout peche. Se peche ki mete yon baryè ant nou menm ak Senyè a. Men sa m ap di w, zanmi m, si w poko fè lapè ak Jezi, chèche jwenn Bondye sa a, chèche repanti, chèche tounen vin jwenn li. Menm jan a lanfan pwodig la, li te kite kay papa l, men aprè lè sa, lè l wè sa pa bon pou li, se kay moun li t al al travay, nan manje kochon yo li te oblije pran pou l manje. Li te retounen kay papa l, men papa pa t repouse l. Papa te fè gwo fèt pou li. Okontrè, lòt pitit la t ap fè jalouzi de sa. Se konsa Senyè a ap kontan lè w kase tèt tounen vin jwenn li, lè w repanti. Tout zanj yo ap kontan sa. Zanmi m, pa neglije sa. Sèl kesyon m ap kite pou ou nan mesaj sa, si w mouri jodi a la, ki kote w pral pase etènite w? Si Bondye ta pran souf de vi sa k nan ou a, ou ta soti nan lari a, ou fè yon aksidan, yon malè ta rive, souf de vi a ale, ki kote w pral pase etènite w? Sèlman, panse sou grenn mesaj sa epi reflechi. Panse sou sèl grenn kesyon sa ke m poze w la. Ki kote w pral pase etènite w? Ki kote w pral pase etènite w? Si wayòm syèl la ta etabli kounye a menm, ki kote w prale? Ou pou lanfè oubyen ou pou syèl? Rete a sèl kesyon sa ke m poze w e m kwè w ap jwenn solisyon an kanmenm, mes chéris. Se sa m te pote pou nou e m swete rejwenn nou nan yon lòt videyo ankò, mes amours. Mèsi pou sipò nou ak kolaborasyon nou. Tchaw, tchaw!